paix et la grâce de Dieu soit avec vous tous. Bonjour mes chers frères et sœurs, bonjour. Nou maten an, Letènèl akòde nou yon bèl opòtinite. Ebyen, li bon pou nou kapab di Bondye mèsi ce maten, piske nou dòmi, nou leve, se yon gras ke Bondye fè nou. Ebyen, pa lefè ke nou resevwa gras sa, ebyen, li bon maten an pou nou apwoche devan le trône de la grâce, pou nou remèt li les premières heures de la journée e pou nou enplore la faveur de Dieu pour notre vie. Nous invitons kapab priye avèk nou dans le psaume 46 à la gloire de Dieu. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais de la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Quand les flots de la mer mugissent et cuvent, se soulèvent jusqu'à faire trembler des montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Tu la secoues de l'aube du matin, des nations s'agitent, des royaumes se râlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fend d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc et il a rompu la lance. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Parole du Seigneur. Mes chers frères et sœurs, les amis de la prière, ce matin, il est bon pou nou kapab medite ansanm sur quelques versets. Nous n'allons pas méditer, nou pa pral medite sou tout sòm nan, men kèlke vèsè trè enpòtan. Le sèvitè ki ekri sòm sa a, li kòmanse pou li di, les fils de Corée, kòmanse pou li di, Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Mes chers frères et sœurs, Dieu est pour nous un refuge. Dieu est pour nous un secours. Dieu est pour nous un appui. Et ce refuge, cet appui, ce secours, li p ap janm absan nan moman difisil yo. Se poukwa maten an, nou envite w kapab reflechi ansanm avèk nou sou cette parole bénie, cette parole de grâce, cette parole de grande bénédiction. Bondye le Puissant, se li menm ki fè cesser les combats au bout de la terre. Il est fort, il est merveilleux. Li kase chenn yo, li kase flèch yo, li kraze cha de gè yo. Pou li kapab bay nou libète, pou li kapab bay nou aksè e bay nou delivrans. Notre Dieu est puissant. Notre Dieu est miséricordieux, il est fort. Ebyen, mwen fè yon apèl maten an a tout ou menm k ap tande nou, kèlkeswa kote w ye, ou kapab mete konfyans ou nan Bondye. Ou kapab mete konfyans ou davantaj nan Bondye. Pa dekouraje. Gen sikonstans nan lavi a, gen moman ki parèt, genyen pwoblèm ki prezante, enben pwoblèm yo fè w vle mete tèt atè, fè w dekouraje. W ap mande kisa w va fè, kisa w va di, ki kote w va pran. Maten an, mwen envite w yon sèl choz. Dieu est notre appui, Dieu est notre refuge. Il nous entend, il nous connaît, il est bon, il est là pour nous délivrer, il est là pour nous aider, il est là pour nous secourir. Mwen envite w, mes chers frères et sœurs, à nous confier davantage sur la parole de Dieu. Lòske n ta wè lanmè yo ap monte, y ap soukwe montay yo, e yo fè tout mòn yo ap tonbe, yo prè pou yo kraze tout mòn yo. N'ayez pas peur. Bondye nan mitan pwoblèm nan, Bondye nan mitan fleyo an, l ap kalme li. Nan moman sa a ke n ap travèse yon moman, nou les Haïtiens, lanmè a monte kont nou. Nan peyi nou, bandi pran peyi nou. Bandi pran kapital peyi nou. Yo ban nou yon pouvwa ki pa vrèman ap fè anyen dans le pays d'Haïti. Ah, mais le peuple haïtien reste toujours dans la misère. Sur teritwa vwazen an, enben nou konnen sa k ap pase. Petèt ou menm k ap viv nan lòt peyi, ki ankò pi elwanye, ou pa genyen pwoblèm de sekirite, ou an sekirite, ou dòmi, ou leve byen, ou sòti lè w vle, ou mache lè w vle nan lari, ou pa pè. Men lèse m di w, gen frè nou yo ki pa kapab dòmi byen, ki pa ka sòti byen, ki pa ka rantre byen, yo pè, yo twomatize, yo strese. Men maten an, espesyalman, se pou gwoup sa a ke n ap adrese n devan Lèsenyè. Mwen envite w avèk mwen, ou menm k ap tande nou, petèt ki nan menm sitiyasyon ke mwen prezante a ou la, des frères, des amis, des amies, des familles stressées, des familles troublées, bouleversées, en souffrance. Ebyen, mwen envite w kapab medite ansanm avèk nou e di Bondye mèsi pou tout choz e priye Lèsenyè. Car nou konnen yon jou n ap jwenn delivrans ke n ap mande a. Prions le Seigneur. Dieu d'amour, Dieu fort, Dieu grande miséricorde, Dieu de la terre, Dieu du ciel. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Seigneur, vous êtes le créateur du monde, le créateur de la terre. Vous êtes le plus grand autorité, le chef des chefs, l'Éternel, roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Pòl di, Bondye, ou gen zye w sou tout sa k ap fèt sur la terre. Ou gen kontwòl sou tout gouvèneman, sou tout chèf deta. Ou gen kontwòl sou tout otorite. Maten an, mwen ba w glwa, paske gen zanj yo k ap soumèt yo chak jou devan w, k ap adore w, k ap di, Sen, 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 Letènèl dèzame. Maten an, Senyè, nou apwoche devan w, Bondye, nou egzalte non w. Oh, nou egzalte non w, Papa. Nou di w mèsi pou tout sa w fè, Bondye. Tout sa w fè, ou fè l avèk mèvèy, avèk rezon. Menm lòske defwa nou pa konnen, men se ou ki toujou gen rezon, paske w se Dye omnisyan. Ou pa fè anyen pou yen. Maten an, Bondye m nan, tande vwa nou. Nou prezante devan w, Senyè, avèk frè nou yo, avèk sè nou yo. Nou prezante devan w avèk sa yo k ap soufri grangou maten an, avèk sa yo ki ap soufri ensekirite maten an, avèk sa yo ki estrese, ki pa ka sòti, avèk sa yo ki ap mande yon delivrans, avèk sa yo k ap chèche yon sekou. Dieu d'amour, Dieu fort, Dieu grande miséricorde. Pòl di, quand le malheureux crie, l'Éternel entend et le délivre de toutes ses détresses. Pòl di, vous avez les yeux sur les justes et vos oreilles sont attentives à leurs cris. Pòl di, Seigneur, celui qui se confie en vous ne sera jamais confus. Sa k konfye yo nan ou, yo p ap janm egare, Pè. Maten an, men nou prezante devan ou, Bondye, avèk frè nou yo k konfye nan ou, avèk frè nou yo k ap priye w, sa fè lontan pou yon dosye, avèk frè nou yo ki twomatize, ki estrese maten an. Senyè, delivrans nan pa lòt kote, se nan men w li ye. Delivrans nan se nan men w li ye, delivrans nan se nan pouvwa w ke li ye, Senyè. N ap mande w delivre pèp ayisyen. Delivre nou maten an, tande vwa nou, Senyè. Nou ap enplore prezans ou. Nou enplore kapasite w, nou enplore grandè w, Senyè. Di yon mo pou Ayisyen, frape pye w, Bondye. Delivre nasyon an. Delivre la nasyon, delivre la nasyon, delivre la nasyon. Senyè, dans le nom de Jésus. Men leve sa yo ki pèdi mari yo, sa yo ki pèdi pitit yo, sa yo ki pèdi travay yo, sa yo ki pèdi vwayaj yo, sa yo ki pèdi dokiman yo, sa yo ki pèdi, oh, yon èt ki chè dans leur famille, yon papa, yon manman, yon frè, yon sè, yon zanmi, yon fiyanse, yon mari, yon madanm. Nou prezante tout ba ou yon pitit, Bondye. N ap mande w konsole yo, Senyè. Konsole yo, paske w se Dye de konsolasyon. Ou se Dye de delivrans. Ou se Dye de pè, Dye de grand konsolasyon. Maten an, men nou prezante avèk lè malad, Bondye, ki entène lopital, ki lakay yo, ki pa kapab al lopital. E doktè refize, ou pa gen mwayen ekonomik. Senyè, men leve malad yo, Senyè. Oh, ou te ouvè je avèg lan. Ou ka ouvè je sa ki avèg. Ou te geri la fam pèd de san, Senyè. 12 ans de soufrans. Bon, kapab geri sa k ap tande n maten an. Ki gen 1 jou, 1 mwa, 2 zan, 3 zan, e menm plis ke sela, k ap soufri ak maladi sa, Bondye. Deklare gerizon pou chak yo menm. Delivrans pou yo maten an. Touche yo, Pè, guéris les malades dans le nom précieux de Jésus-Christ. Guéris les malades. Que les malades soient guéris dans le nom de Jésus. Prezante les femmes pleines ceinture ba ou, Bondye. Les femmes ki deja akouche. Nou mèsi pou sè nou. Ke w bay cette victoire que nous avons prié, que vous avez écouté notre prière. Leve sè nou k ap soufri ak malad nan gòj. N ap mande w sikatrize kò sa. Sa gen doulè nan zo sè nou, Bondye. N ap mande w tanpri, Père d'amour, dans le nom de Jésus, notre sœur Chaperon Mimose, Bondye. Et d'autres encore ke nou pa konnen, Senyè, ki atake pa yon maladi kèlkonk. N ap mande w tanpri, Bondye, delivre sè nou yo, Bondye. Oh, gen pitye, Pè. Gen pitye pou sè nou sa, wi, ki opere. N ap mande w tanpri, ou kapab ede li. N ap sikatrize plè sa nan gòj li, nan gagann li, Senyè. Ou mèveye, ou gran, ou bon. Leve chak sè nou yo ba ou, chak frè nou yo, Senyè, chak zanmi k ap tande nou, kèlkeswa kote yo ye maten an, men nou prezante ba ou. N ap mande w delivrans, Bondye Papa. Délivrance, Seigneur Jésus. Délivrance dans le nom de Jésus. Cicatriser la plaie de notre sœur Catherine Chaperon. Notre sœur doulè nan zo, notre sœur Achille. Notre sœur qui a accouché, Madame Gusnel. Mande w tanpri, Seigneur. Merci et délivrance, mon Dieu, pou tout sa w fè, Bondye. Maten an, aji pou nou, Seigneur. Men frè nou yo ki pral travay, ki deja sòti pral travay, gen ki te dòmi nan lye de travay, Bondye. Ou konnen sa k fè sa, ou konnen sikonstans lan. Bondye, n ap mande w pwoteje yo. Pwoteje yo, Senyè. Pou okenn malè pa rive yo. Pou okenn malè pa touche yo. Kache yo pou nou. E nan moman difisil lan, Bondye, se pou yo toujou pwospere. Se pou yo toujou pwospere nan tout sans. Wi, Senyè, konnen w pwisan, Pè. Nou remèt sa ba ou maten an. W ap fè plis ke sa ke nou mande. Geri fanmi sa yo ki malad. Geri byeneme sa k ap soufri avèk doulè sa, ak maladi sa, Bondye. Geri li pou nou, Senyè. Sa yo ki aflije, Bondye, ankouraje yo. Sa yo ki sèl, akonpaye yo. Sa ki dekouraje, ba yo fòs. E sa yo k ap priye w, Bondye, pou delivrans, reponn yo, Pè. Dans le nom de Jésus, nou priye w maten an. Nou espere w ap fè plis ke sa ke nou mande, car vous êtes le Dieu de paix, grâce et de grande bénédiction. Bénissez notre frère, bénissez nos frères et sœurs, et bénissez nos amis, dans le nom.